pa la. Nan nenpòt sa m ye, ou menm ki te gon dekourajman di sa, e mwen konnen wa rele Bondye fidèl, Bondye, mete lespri w nan adorasyon nan dimanch 21 jwen sa, ou pa janm pa la, Bondye ou, se pou Bondye beni pitit gason l frè Roger, ou pa janm pa la, nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans, e mwen konnen wa, oh Bondye w fidèl, bon, m ta renmen legliz la, alelouya, legliz la nan santiman adorasyon, ou pa janm rele, rele, Bondye ou fidèl, ou pa janm pa la, nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans, e mwen konnen w ap aji, lè mwen antrave, ou menm ki te pase yon semèn ou te tris, e mwen konnen lè dyab atake, m ape, ou menm y ap atake nan dòmi, e mwen konnen lè w pèsekite, ou menm vwazin nan ap pèsekite, e mwen konnen w ap rele Bondye fidèl, Bondye, ann adore Senyè a, ou fidèl, ou pa janm rele, rele, Bondye, ou fidèl, ou pa janm pa la, nan nenpòt sa, Sè Franso, Bondye fidèl nan sa ou ye a, li fidèl, e mwen konnen w ap aji, nan nenpòt sa m ye, m ape fè, Bondye kite sa rive pou ènmi yo ka sezi, men w ap aji, nan nenpòt sa m ye, m ape fè, Bondye pral aji, e mwen konnen w ap rele, Bondye fidèl, Bondye ou adore Bondye legliz la, adore Bondye, ou menm ki te vin chache yon pwovizyon kay Bondye, Bondye ou fidèl, ou pa janm pa la, nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans, e mwen konnen w ap aji. Leve men w di Bondye mèsi. Alelouya, di Bondye mèsi. Ou menm ki t ap adore Bondye, ou menm tou Bondye te bay fè opòtinite pou te ka patisipe, alelouya, nan twon sa, se yon benediksyon paske Labib di, lè ou bay ou resevwa, gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke moun ki resevwa. Ou menm Bondye te fè gras la, se yon gras, alelouya, paske ou p ap travay, ou gen lè w pa t ka manyen lajan, men si w ka manyen 10 goud, ou ka manyen 25 goud, se gras Bondye. Di Bondye mèsi paske l pa lage w, li pran swen w. Malgre nan moman kowona, Letènèl pa ba w, pa t bay piyay, li kenbe w, li gade w, li dirije w. Di Bondye mèsi aprè midi a la, pandan w pral ale la, di Bondye mèsi, di Bondye mèsi, di Bondye pou jounen an nan men l. Pale ak Bondye nan moman sa, nan yon segonn, di Bondye mèsi. Se pou Bondye beni legliz li. Se pou Bondye pase avè w. Se pou Bondye aji pou ou nan dosye w yo. Pèsekisyon sa k kanpe devan w lan, se pou Bondye lage l atè. Se pou Bondye fè wout pou ou. Nan revèy Bondye pral eklate a, se pou patisipe. Se pou nou youn nan moun k ap patisipe. Alelouya. Resevwa l pou lavi w. Resevwa l pou lavi w. Frè Roger Victor. Ou di, Monsenyè, ojoulejou, si m la toujou, si w la toujou, se gras a wi Senyè. Mwen te fè li som sa a, se pou kapab mande Bondye pa padon, epi pou kab di Bondye mèsi dèske Bondye prete w si w te vi toujou. Lapè Bondye avè w. Men grenn vèsè nou va gade avè w maten an, se nan Som 118, vèsè 17. Chèche l, chèche l. Se pou fanatik de li la parole de Dieu. Ou dwe fanatik de li la parole de Dieu. Se pou renmen, se pou zanmi avèk Bib la. Paske lè ou lakay ou pa ka priye. Timoun ap boulvèse w, Mari ap boulvèse w, madanm ap boulvèse w, vwazen, vwazin ap boulvèse w. Li fè w pa gen yon kominikasyon entim avèk Bondye. Li fè w pa gen yon kominikasyon dirèk avèk Bondye. Maten an lè w vin legliz se pou w mache avèk Bib ou nan men w. La Bible est la parole de Dieu. Lè w pote Bib la se Letènèl ke w pote, ou pa ka sèvi avè l kenpòt ki jan. E mwen madanm maten si nou la kòm mwen di w sa deja, se pa bonbon, se pa bonbon, men se yon gras. Se yon gras. Leve men w. Di Bondye mèsi. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Si je vis, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Si je vis, di sa, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Si m ap viv toujou, se Kris k ap viv nan mwen. Desann men w. Daprè pwoblèm, pèsekisyon, epidemi sou latè, e Bondye pèmèt ou viv toujou. E se salmis lan reponn nan Sòm 118 vèsè 17, li deklare avèk tout ògàn li, li di, Non! Non, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Konbyen moun ki ka di sa avè m maten an? M ap mande w pou di sa avèk yon haute voix. An nou kriye ansanm. Non! M pa tande, m tande de moun. Non! Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ou sèl w pa di sa. Ale. Non! Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Alelouya, balanse men w, balanse men w. Di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya. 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 Gloire à Dieu. Desann men w. Salmis la di mwen pa k mouri. Li pale sou lespri l, sou kò li, sou nanm li, li di non! Mwen pa k mouri. Odepi de tribilasyon, de kalamite, de pèsekisyon, de pwoblèm, de imilyasyon, de tèt chaje, mwen di, mwen menm, mwen pa k mouri, paske mwen gen konfyans nan Bondye ke m pa k mouri. Je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Mwen menm, m p ap mouri. Ou menm, ou p ap mouri. Nou menm, legliz Jérusalem de gloire, nou p ap mouri, n ap viv. Pou nou rakonte sa Bondye, sa Letènèl dèzame fè pou nou. E maten an, m ap di w yon bagay, mes bien-aimés. Si m kanpe la, si w kanpe la, si pastè Ken kanpe, si madanm li kanpe ak timoun yo, si frè sè m ak yo ki la maten, si nou kanpe la, se pa nou ki ta dwe la pou plan Satan, se pa nou ki ta dwe la. Plan lènmi nou yo, nou pa ta dwe la. Yo tann de pyèj pou nou. Nou mache sou poud. Nou mache sou gwo boutèy. Depi boutèy la te wè nou te eklate pou nou te tou mouri. Ou pa konnen bagay sa yo, men Letènèl konnen. Letènèl p ap bay mwen, li p ap bay mwen. Papa m ki avè w. Èske w kwè Letènèl p ap bay ou maten an? Di Letènèl p ap bay mwen, li p ap bay mwen. Letènèl p ap bay mwen, li p ap bay mwen. Paske ou atake move lè. Satan, ou atake move lè. Ènmi m, ou atake move lè. Ou atake move lè. Paske ou kite m pran Jezi. Paske ou kite m gentan gen Jezi. Ah, frape nou, frape nou, frape nou, frape nou. Paske ou kite m pran Jezi. Paske ou kite m pran Jezi. Ou atake move lè. Ou atake move lè. Ou atake move lè. Ou atake move lè. Gloire à Dieu. Satan atake nou move lè. Pandan fi a pèd san 12 an, fi a soufri, fi a imilye, mari jete l, pitit kite l, manman l abandone l, papa l abandone l, vwazen, vwazin, tout moun kouri kite l. Men maten an m ap di w, gen yon moun ki pa kouri kite l, kòman yo rele? Kòman yo rele? Kòman yo rele? Jezi. Fanm nan wè yon foul moun ap pase. Li mande ki sa k gen la, yo di se Jezikri de Nazarèt k ap pase nan zòn nan, k ap geri malad, l ap fè bwate mache, avèg wè, bèbè pale, sourde tande. Byeneme, fi a di, ki sa k gen la? Se sa k ap fèt la? Ebyen, jodi a m pral geri. M pral geri, m pa konn kote lafwa w rive maten pandan w chita la maten an. Jou sa, se yon gran jou li ye pou mwen, pou ou menm maten an. M pa konn kòman w santi w, m pa konn ki pwoblèm, m pa konn ki kalamite, m pa konn ki tèt chaje, m pa konn ki imilyasyon, m pa konn ki chagren. Paske gen moun ki chita la maten an, k ap di, lè m rive kisa m pral bay timoun yo? Men Jezi k ap prepare bèl nouriti pou ou maten byeneme. Men se aji. Aji, aji, aji. Se pa bout lafwa ou gen, se aji fwa ou. Ou wè lè kote fanm nan. Parce que parole la dit, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Se ak zam sa yo Senyè n ap ka ranvèse tout fòterès ki kanpe sou lavi nou, sou wout levanjil nou, sou wout sali nou, Senyè. Ou va ranpli nou avèk Sentespri w, Senyè. E chak moun ki la, Senyè Dye, e kèlkeswa, Senyè, plan ènmi an t ap fè pou l mete yo deyò, ou va brize ènmi sa, Senyè, menm jan w bay, Senyè Dye, pouvwa nan Ezayi 40, vèsè 15 lan, ou di nou w ap fè tou, w ap fè nou tounen machin pou n raboure, pou n kraze, pou n brize, Senyè, tout sa ki te kanpe anfas nou, Senyè, tout sa ki t ap panse, Senyè Dye, pou l fè nou rate nan levanjil, pou fè nou pa ka kenbe pèseverans nou, pou fè, Senyè Dye, pou n son lach nan levanjil, pou n pa sove, Senyè Dye, avèk machin sa yo, Senyè Dye, nou va raboure, nou va brize yo, Senyè, nou va anlve yo, nou va disparèt yo, menm pouvwa sa yo te bay Jeremi, mande w bay nou chak pouvwa sa, Senyè Dye, nan dòmi kòm nan je klè, pou fanmi nou yo, Senyè, pou legliz la, nou va kanpe kòm yon sòlda, nou va kanpe kòm yon brigadye, nou va kanpe kòm yon santinèl, pou n di jiskisi Letènèl nous a secouru, e Senyè, lè mèvèy la ap eklate, pou men nou anlè, pou n ap di sa pou n ba ou, pou tout byen ou fè pou nou yo, Senyè. Nou beni non w, Senyè, pou tout bagay. Mande w nou chak ki la, ou va beni nou, Senyè. Ou va pwoteje nou anba pwoteksyon divin ou, timoun yo, Senyè. Ou va kouvri yo, Senyè Jezi Kris de Nazarèt. Pran kontwòl rès jounen an, Senyè, nou anba kontwòl ou, Senyè. Semèn nan, Senyè, nou anba kontwòl ou, Senyè. Ou va pase, Senyè, nan lopital yo, Senyè. Ou va pase, Senyè, nan prizon, Senyè, ou va pase bay yon touch, Senyè, paske gen moun ki nan prizon, Senyè Jezi Kris de Nazarèt, yo gen konbyen tan yo pa janm ka pase devan jij pou yo jije yo, Senyè, yo gen konbyen tan, Senyè, genyen ki, Senyè Dye, nan lopital yo ki, Senyè, kontamine avèk maladi kowonaviris, ki santi, Senyè Dye, lavi yo fini, genyen, Senyè Dye, se nan sal sezaryèn yo prale, yo dwe touche yo, Senyè Dye, e nou chak ki la, Senyè Dye, N a adore w, n a ba w viktwa ou menm sèl merite. Senyè, nou mande w brize tout vye espri Jezabèl ki te kanpe sou wout nou, tout vye espri danlè, espri relijyez. Senyè, nou mande w ranpli nou avèk pouvwa Sentespri w. Pa pouvwa san w ki koule nou priye w, o Tu non me de Jezi. poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Lamentations 3, verset 26. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Que le Seigneur vous garde. Que le Seigneur vous dirige. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous sauve. Que le Seigneur vous sauve. Maintenant, celui qui nous aime, qui nous a délivrés par son sang, qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs, à Dieu pour lui soit la gloire au siècle des siècles. Merci bien. Allez-vous en paix. Bondye beni w. À dimanche si Dieu veut.